Mwen se Isaac Albert, m se pastè e m se kowòdonatè de Coalition des Églises Protestantes du Nord. E mwen te pale avèk piblik la deja la semaine dernière, e fwa sa m vini pou kapab fè yon ti pale ansanm avèk yo, pou kapab montre yo ki estrateji, un peu de stratégie ke nou genyen, kisa nou vle fè nou menm nan sektè pwotestant lan. Mwen byen kontan m wè anpil lòt sektè ap leve kanpe, y ape pran desizyon pou ke pouse pou kapab chanje dekrè sa yo ki pran. An verite, nou konprann nou menm nan sektè la ke pa gen chanjman radikal k ap fèt, e nou pa vle moun sa yo fè chanjman pou nou tou, paske nou peyi a ap soufri plis de 220 konbyen ane, e ke se menm tip de moun sa yo ki toujou ap fè, pran desizyon, fè tout kalite galimatya nan peyi a. E ke nou pwotestan nou te konn chita ap dòmi, e ap tann, ap di Bondye bon. Men sepandan, nou nan yon nouvèl jenerasyon ki kwè ke bagay la dwe chanje, e ke nou kwè nou menm nou responsab le fè ke nou te pasif konsa, e ke sèt fwa si, nou deside non. Piske misye, mesye le prezidan li delye yon pwazon pou l louvri bouch nou pou l kapab lage l, ebyen nou menm nou p ap kite l pran desizyon pou nou ankò. E se sa k fè ke nou menm nou pran, n ap pran desten nou an men, n ape avanse. Donk, rezon k fè m vin la, se paske nou menm nou kwè nan Bondye, tout bagay se pa lapriyè, e nou menm nan Nò a nou t ape priye jodi a, nou t ap jene, e tout lidè yo t ap jene nan Nò a, e nou konseye tout moun nan peyi a, atravè peyi a, pou kapab fè sa, se ke nou ta pwopoze pran jedi, si Dye ve, paske jedi, si Dye ve, pou ke li ta kapab yon jou nasyonal de priyè, ke tout moun rantre nan lapriyè, paske. Jedi 4 ki dat? Ah, jedi, je crois, 16. Non, jeudi 16 se yon lòt bagay k ap genyen, men jedi, Dieu voulant, aujourd'hui est, jodi a, jodi mardi, se, je ne me rappelle pas exactement. Ce jeudi. Wi, ce jeudi, jedi k ap vini la, se jou sa a pou nou ta adopte kòm yon jou de priyè. Men, 9, jeudi 9. Paske, lòt, dan lòt semèn, le 16, le 16, nou menm, tout kretyen nan Nò a, nou pral leve kanpe. Nou pral gen yon mach k ap fèt atravè depatman Nò a. E ke pou nou kapab di nou fatige, e pou nou kapab fè konprann ke nou pa vle moun chwazi pou nou ankò, pou nou kapab fè yo konprann ke nou pa vle yo fè eleksyon pou nou, pou nou kapab fè yo konprann ke nou se pitit esklav yo tou, nou gen menm dwa, e ke kounye a, nou pran desten nou an men, nou pa vle desten nou nan men moun ankò, nou p ap kite moun delye pwazon pou kapab mete nan gòjèt nou ankò. Kretyen ki nan tout bagay sa yo? Ah wi, ah wi, ah wi. Ah bon? Ah, c'est une nouvelle génération, mon frère. Se pa jwèt. Donk, se twòp betiz, okontrè, nou te twò pasif, nou te twò kite yon gwoup moun ki pa gen anyen pou wè avèk Bondye ap gouvène peyi a mal, e sèt fwa si ke nou di non, nou di non, e ke nou p ap pèmèt jan de bagay konsa ankò. Donk, e n a pral di sa pou nou kapab di, e nou envite lajenès, paske lajenès la fò w wè nan kisa w ye, tout jèn nou yo oblije kouri pati toupatou, e ap kouri toupatou pou wè si y a avoir lavi, peyi a entolerab pou yo, pa gen espwa pou yo. Jenès la, nou envite jenès la, nou envite moun ki paran, ki gen timoun, paske nou wè ke pa gen espwa pou timoun yo. Nou envite fanmi yo, paske nou wè fanmi kòmsi ap anile avèk jan de moun sa yo. Tout nou envite fanmi. E se pa sèlman pwotestan, paske nou wè prèt katolik yo e achevèk yo, e yo deja voye nòt, nou wè ke anpil moun nan peyi a, paske se pa sèlman pwotestan ki gen moral, gen lòt moun ki gen moral toujou. Donk, Ki pral prensipal revandikasyon mach 16 jiyè a? Donk, revandikasyon majè a, se ke jan de dekrè sa yo, nou pa bezwen yo. Gen lòt rezon, gen lòt bagay, dekrè ki ta pou pran, ki ta ka itil peyi a. Men jan de dekrè sa yo, nou pa bezwen yo. E tou, nou pral tou anonse yo ke fòm politik sa k ap aplike tout tan nan peyi sa a, nou bouke avè l, nou fatige avè l. E se sa k fè nou te pran nan Jovenel, paske nou te dèyè chanjman. Nou fatige. E pa sèlman Jovenel non nou fatige avè l. Nou fatige avèk fòm politik sa yo menm menm. Men pandan kanpay elektoral la, ou menm, pèsonèlman, ou te rankontre avèk kandida a la prezidans. Ah, byen si, byen si, la, nan otèl sa. Nan otèl sa, enhen. M te rankontre avè l la. Donk ou t ap sipòte l? Wi, lè m fin pale, o debi m pa te vle sipòte l non. Lè m fin pale, m fin kesyone li, m gade, m wè moun yo ap vann ti bannann nan limonad, bagay konsa. M di bon, si i ta va vrèman pou lagrikilti, sa ta va bon, paske m te trape li te gen yon diskou ki te louwab. E donk, men m te sipòte diskou l la, m te sipòte sa l t ap ofri nou an. Men, anfen, se pa sa ditou, se te yon blòf li te ye. Donk, nou pa dwe kanpe nan blòf sa a. Nou bezwen avanse pi devan. Donk, se sa k mennen divòs la? Ah wi, byen si, byen si, byen si. Donk, les rendez-vous pour cette semaine, le rendez-vous pour cette semaine, c'est ce jeudi. Ce jeudi, se, Epi la semaine prochaine, nou mande tout Ayisyen pran sak ou, jene, al devan Papa Bondye, mete ka a devan Bondye, mete dekrè, vye dekrè yo devan Papa Bondye, tankou nou sot fè jodi a nou menm nan Nò a, toupatou nan peyi a. E nou mande rès peyi a pou kapab akonpaye nou, pou kapab chanje sa une fois pour toutes. Wè, afè de bagay, tanzantan ap vin avèk bagay masi, madi, masisi, madivinèz la, nou vle pou ke bagay sa fini nan peyi Dayiti, paske nou se yon lòt peyi nou ye. Gen de sektè, gen, pa egzanp, de anbasad ki montre ke se yon dwa moun sa yo genyen tou. Bon, nou pa retire dwa pèsòn moun. Moun yo t ap pratike l. Toujou genyen masisi toupatou, toupatou. Moun nan ap pratike afè l an kachèt, nou pa retire dwa l. Men moun nan tou pa ka vin fleche bagay la nan figi nou tou. Ah, se yon derespektan li, e dwa pa nou tou. E dwa pa nou. Anplis, donk, nou pa, se pa koutim pa nou. Donk, nèg sa yo, anbasad sa yo, yo gen enterè pa yo. Peyi yo byen fin òganize, afè manje yo regle, afè lekòl yo regle, afè tout bagay yo regle. Donk, yo vini pou kapab kòwonp nou, fin avèk nou, paske kote nou ye, yo wè nou manke desann, yo vle vin fin avèk nou. Yo, piske yo pi ba ke labèt, paske y ap kouche ak bèt, enben yo vle nou menm pou nou kouche ak bèt tou. Enben, menm si nou malere, nou pa gen lajan, men nou pa desann ba konsa. Nou pa desann ba konsa. E ann Ayiti, mesye yo renmen fi, e fi yo renmen gason. E se yon bagay ki nòmal, se yon bagay natirèl li ye. Ou konprann sa m di w la? Donk, sa vle di ke yo pa ka vin fè lwa pou nou. Isit se peyi pa nou. Nou te goumen pou li, se bout tè pa nou. Nou te goumen, nou te fin, nou peye dèt nou te genyen. Nou te sèvi ann esklavaj, yo te mennen nou isi, men nou sèvi ann esklavaj. Apre sa, lè nou fini, nou fin peye, nou fin travay, kounye a tè a se pou nou li ye. E li pa pou yon sèl moun, yon sèl gwoup moun. Yon ti klan moun pa ka pran l, apre sa, koz tout rès la ap soufri. Apre sa, kote ou pase, ou yon bèt nwa nan lemonn. Kote ou pase, Ayisyen, yo pran w kòm yon ryen. E vrèman, nou bay prèv ke nou pa anyen. Donk, ou gon seri de gouvènman k ap vini, gouvènman apre gouvènman, gouvènman apre gouvènman, yo sezi peyi a tankou wè se peyi pa yo li ye, se byen pa yo li ye, donk yo sezi l, apre sa tout lòt moun fouti. Donk se pa posib. Premye minis ayisyen an anonse yon seri de rankont sou dekrè sansib sa yo. Èske ou ta va prè pou chita pale avèk gouvènman sa a otou de dekrè yo? Non, nou pa prèt pou chita. Ki kapasite moun sa yo genyen pou bay yon bon jijman? Si w wè yo te ka vin avèk bagay sa yo, yo delye pwazon an, kounye a yo pral di w, yo pral retire nan fòs pwazon an, nou menm nou pa ladan l. Yo pral di w yo pral retire sa, yo pral retire sa, yo pral retire sa. Kòman ou pa, yo pa gen bon jijman ase pou nou ba yo fè jijman pou nou? Li pa posib. Li pa posib. Nou pa nan chita. E li twò ta. Li twò ta. Lè a deja pase deja. Nenpòt kisa yo di, nou menm nou pou le 16 nou nan lari a. E n ap bay mizangad. Nou pa vle yon peta tire. Nou pa vle yon ti gout gaz soti nan plas li. Nou pa vle okenn bagay. Paske pito yo tout rete nan wòl yo e kite nou egzèse dwa konstitisyonèl nou ke nou konnen nou gen dwa ladan l. Merci beaucoup, pasteur. Merci.